Ah, bon mwen menm m kontan wè w gason m, kounye a m wè ou gen bab, gade, mezanmi wè bab yo potko blanch non, lòt bò a gentan fè yo blanch wi. Ah, ou konnen, bèl lavi. Bon, se sa m wè, se sa m wè, m pa konprann menm, m wè chòv la grandi. Pandan mwa a genlè lòt bò a pa vle wè chòv non. Se pa kesyon chòv e pa vle wè chòv. Ou konnen ap panse avèk Ayiti, lè w gade kòman peyi lòt bò e bèl, e tandike gouvènman nou yo, prezidan nèg yo vwayaje, yo wè kòman lòt bò a ye, tandike mwen menm nan reflechi, ap panse. Jan m wè la Djaspopo, yo genlè e moun lòt bò k ap rele w la. Moun lòt bò yo. Nan èpòt la gen achte ti aboto sa? Nan èpòt la. Kote gwo tonton te genyen menm jan? Wè, e madanm mwen t voye sa pou mwen. Li la, li la, li la. Men mwen je met sa toujou, ou konnen, ou konnen, ba yo. Ok. Monchè, nou santi gouvènman nou yo gen yon travay yo pa fè. Genlè nèg yo lè rive lòt bò a, se pa anyen al gade, se sèl manje, bwè. Ban m ba w byen, pandan w pati la ou gentan te konn an politik? Sa, se m wè jan lòt bò a ye, m ap panse a lakay. Listen to me, m gon ti anglè tou, listen to me. Ban m ba w byen. Pandan w wè, mwen menm, mwen ti jaden m gen. M pa gen politik, m pa gen, ki jan yo rele kadreman, ki jan yo rele bagay sa, kadreman, pateman, kote, depite a senatè ka chita. Ok, palman. Palman, wi. M pa gen palman nan vye jaden m nan la, e bò jaden m nan, ou konprann? Sa vle di la, ou sot lòt bò a, ou sot, gade ki jan l fèt, pa foure m nan bagay politik. An nou kite sa. Ah, wi, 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 prefere n kite sa. M renmen granmoun nan anpil wi. Manti. Wi. Oh, oh. Men sa k pase m ki fè n pa ka ansanm? M pa konnen. M pa konnen. Ou fè m di w m ap peye w, m ap ba w tout sa w bezwen pou w pale avè l pou mwen. M renmen granmoun nan. M pa wè sa pou m fè non. M pa gen pwoblèm. M mèt lage sa nan men m, m ap regle sa sou pou ou sou de chèz. Kilè? Kilè w ap fè sa? Mwen menm m pral lakay li la, m pral wè avè l. Waw, granmoun sa ban m pwoblèm. Di l la m bezwen pou w fè pou mwen la. Men nou pa gen pwoblèm non, di l la posib. Oh, kilè? Di m sèlman kilè w ap disponib, w ap lakay ou, m pral jwenn granmoun nan soti m soti la. Bon, m pa gen tan pou kounya la, men telefòn mwen, wa rele m, m ap kite w anvlòp pou mwen. Oken pwoblèm madam, di l la posib. Anben oke, fè dil la wi. Non, pa gen pwoblèm, di l la posib mwen di w depi m la. Anben oke, m ap tann ou. Nou pa gen pwoblèm madam. Anben oke, pote w byen wi. Toi aussi. Si w renmen vi w, ou mèt fè l. Men si w pa renmen vi w, ou mèt ale. Ale, ou mèt ale, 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 ale. Se yon moun ki fèk fou, gad yon bagay. Gad yon tenten mesye. Se yon moun ki fèk fou. Se pa moun antrave te lari Pòtoprens. Sa misye di m la? Èske m ap. Èske m ap prale? Ok. Li di m anba a pa bon. Men misye sanble yon moun fou menn. Monchè m pap pase tande. Ou vle vin arete m avèk tout tèm yo la. Non, sa, kòman sa ye? Kòman nou konn fonksyone? Bon sèlman m pa kache di w lapli manke tonbe. M pa konn se ou k al a lapli a, depi lè w al lòt bò a, lapli pa vini. Se pa sa. Sa vle di sitou, fò m di w sa, depi lè w ale pa gen lapli. Se kòmsi se ou k pran lapli w moute avyon avè l. M pa konprann. Depi lè sa pa gen lapli, m pa ka plante diri, menm papiyon yo vin lèd. Gade, tou nwè, yo te byen bèl, bèl ti flè sou yo. Papiyon yo vin pa ka grandi, fèy vin lèd. Mwen menm, mwen menm, gade jan w wè m lèd. M pa t lèd konsa. Bèl ti bwa nenen m te ye. Gen espwa. Gen espwa. Granmèt nan syèl la voye lapli tonbe. Han! Bon, bon, nou espere sa wi. Nou espere sa. Si gran papa m te la, l t ap rale lapli wi, l t ap mete m nan jaden pa m nan pou kò l. Men, e malfektè li t ap jwenn. Bon, pa gen pwoblèm. Se bagay sa k fè peyi a pa ka avanse, bagay malfektè yo. Bon, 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 se nan jaden m nan m vle lapli a tonbe, l tonbe nan jaden m nan. Sa ye la jodi a la pou wè sa k ap pase. Hey madam, kòman w ye la? Pardon masisi. Bon, kiyès masisi a? An, pandan ke mwen kwaze avèk ou w ap pale a mari m nan la, mouche m nan, epi w ap trete m masisi, pa vre? Mari w a, ki mari sa m t ap pale a? Ou pa wè mouche m nan k ap pale avè w la la a? Ou pa t wè li? Mouche w? Wi, ou pa t wè li? Mari w? Ki mari sa? Oh, ou pral konn sa k pral gen la madam. A yon fanm m t ap pale a, ki m di mari w la? Se pou ou l ye? E si se pou ou l ye, nèg sa e pou ou l ye? Gad jan w masisi frekan. Kisa w panse de masisi a? Ou wè l fre? Ou wè l fre? Ou menm kote w? A w ap mache pran mari moun nan zòn nan la a? Sa pa mal malfektè. Ou pa ka fè lapli a tonbe sèlman pou ou. Paske tonton m te gentan mouri. Sa fè l pa t gentan montre m kijan m rale lapli a. Monchè, ann kite sa, ou konnen nèg prese m la, fò m tounen Pòtoprens rapid paske m vini la pou m enstale m Pòtoprens paske m pa ka viv nan mòn nan sèlman, ou konprann? Sa vle di m sot lòt bò a la, so m vin wè moun yo la, swa pli ta oubyen demen si e fò mwen pè Chanèl. Ah, bon, m te kite l anba la, e kote l mwen soti a la, w ap tou jwenn li bò jaden l lan la, paske l gon senti fè mal menm jan avè m. Bò Chanèl, chèpè Chanèl anba, bò jaden l lan, ou mèt al kote l w ap jwenn li. Mwen menm, m pral gade, m te gentan, m te gen yon ti rekòt ki fèt depi yon semèn, m pral gade si l kòmanse prè, pou m wè si m ta fè avè l. Monchè, n ap pale. Pa gen pwoblèm. Retire kò w nan politik wi. M dakò. Mezanmi wo. Avan la ti jenòm nan sòti, on mwa wi li gen nan peyi blan. Men li gentan nan so, li gentan nan bòt, li kite, bon, e l pa tonbe a tout so a. Epi l al nan bòt, men m pa wè bòt la nan pye l non. Tèt chaje. Moun nan poko gen, apèn on mwa wi, 30 jou wi. 31, 30 jou, men wi, jodi a fè 31 wi. Kounye a li gentan nan so bòt, so bòt. A talè li pral nan ayam menm jan avè m. Li pral nan I love, oubyen I'm te quiero. Tèt chaje. Avan e la ti jenòm. Wè se pa pou de rezon, m tap, e mwen konsa m tap fè w la pou nonm sa ke m wè w kole avè l la la. Kisa w tap fè m? Gad jan w masisi frekan. M tap pike w. Ou tap pike m? A kisa w tap pike m nan? Ah bon, si w bat mwen pou mari m nan. Lè w poko konn fanm sa nan zòn nan, ou tap pike m a kisa? A kisa? Ey, ban m di w, m vire m pa wè w tande. M tounen m pa wè w. E pou nonm sa, m ap ba w, m pap ba w manti. M ap tiye w pou li. W ap tiye m pou li? E m pa sot andeyò pou granmèsi. Ok cheri? M ap gentan manje w anvan. W ap manje m? Gad jan w masisi frekan. Monchè, ou konnen ke zòn nan te yon bon ti zòn. Ou konnen m vin sezi. Se sa m wè zòn nan vin gate menn. Men sa k pase? Monchè, sa w konn ki pase? Avan yè pandan m ap pase anba la menn, m wè kèlke moun kanpe. Bon, m wè y ap regle afè yo. M pa t konn anyen de yo. Monchè, m vin pran pase m pa wè anyen de moun yo. Kòmsi moun yo vini pran m lakay mwen menn. Moun yo pran m, yo mare m, yo pete tout tèt mwen. Mwen menm m konn poukisa menm. Oh! Kòman yo fè fè w sa menm? Sa m konn, m pa konn anyen frè m. Sèlman m tande se la kote la yo fè dilatwa yo. Mwen m pa konn, m pa menm konn sa ki dilatwa menm. Monchè yo bat mwen anpil. Men apre sa, kisa w fè? Bon, sa m ka fè? Moun yo avèk zam yo bat mwen frè m. M oblije al lakay mwen. Tèt chaje. Monchè se e boul dimas la m rive yo voye ban mwen frè m. Men kòmsi ke nou pa rele lapolis, kòmsi pa fè anyen, yon seri de bagay sa menm. Yo te ban m, yo te di m ale, men yo di m si m pale afè yo. E, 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 an palan de sa menm, de ti gèl la m t ap pale w la menm. Ou wè ti fanm sa? Li pa mal non. Ou wè ti fanm sa? Ou konnen m t ap bat ou? Ou t ap bat mwen, ki bò sa? Wi, m t ap bat ou. M t ap bat ou. E bat mwen non, ki bò sa? Maymounen m yo t ap bat mwen an. Enben pou tout bon w ap fè sa vre? E pou tout bon w ap fè sa w fè a? Wi, pou tout bon menm, e ou di w t ap bat mwen. Enben nonm nan se nonm ou l ye? Nonm mwen? Sa k genyen nonm mwen l ye wi, sa k genyen? Ou wè m ap pale yon moun ou pa konn sa l ye men w ap vin pran nèg ou. Ou konn sa k pase? Apre de jodi piga m w ap pale avèk nonm mwen ankò, ok? Fè m wè sa non. E sèl sa m ka di w. Fè m wè sa. Kòm w sòti pou bat mwen, ebyen aranje w. Aranje w tande limena. Masisi ale tande, deplase la kote m nan tande. Kiyès ki masisi a? Ou menm! Ou menm! W ap bat mwen? Sa k gen m ka bat ou wi. M ka bat ou. Hey! Pou nonm mwen an. Pou nonm ou an. Wi, pou nonm mwen an. M ap nan ret fè zen avè w tande. Bon si fè zen avè w tou m ap santi ke m p ap gen valè ditou nan game nan la. Paske m santi w pa moun menm ditou. Ki bò sa? Vòlè nonm. M ale. Oh gade kote l sòti. M ale m pa ka pale avè w m ale. Hey! Non men maladi sa pa ka tiye li gade eta l. Oh! Sa kap fèt la? Kouzen mezanmi. La wi monchè, banm lage kòm nan tenten. Yo voye moun nan? Ah, ah, m pa bezwen antre. Men ok frè. Monchè sa w konnen la menm? Granmoun nan kap domine m konsa menm lakay la. Sa k pase? Ah! Prèske li pat konn fè m sa. M wè chak kon l leve, on afè de fò w chache travay, fò w chache travay. O l santi l kòmanse a bout avè m. Franchman bagay yo kòmanse on ti jan konplike. M pa ka, m pa ka nan diskisyon tout tan menm. Monchè, granmoun yo, moun yo anmèdan anpil lè yo rete papa. E konsa tou avanyè papa, DS tèlman mete m cho menn. Kiyès? DS menn, li tèlman mete m cho avanyè papa. Pou menm bagay sa, yon kesyon de travay, m pa ka chita la tout tan menn, tout fwa m fè yon travay. Mwen nou gen tan pou n nan bagay damou avèk fanm mwen m pa nan radòt sa mwen menm. On fanm ou vini, mwen menm depi m annik fin fè 2 kou m lè la se bòt mwen baz. Pa pa gen bagay, dayè blòdè pa konn nan bagay sa yo frè m. Monchè. Si w vle menn. Oh! Sa va? Kòman nou ye? Sa k pase la? Nou la, nou la, nou la. Monchè! Ou la bay la? Ah, e kote w la m te vini la, monchè m kontrarye. Ebyen kote la m ta prale tou wi. Ah, a ti nonm lan monchè, ti vagabon John nan. Oh, ou kwè pitit gason Oh, sa son gate ras, se pa sa m te fòme. Se pa edikasyon sa. Ann pale, ann kite kantik pran priyè. E pou dam nan menm? Ki dam? Dam restoran an. Ah! Pa okipe vèmin nan monchè. Oh! Sa ou a? Machin wi. Ebyen machin kisa? Ah bon, ah bon, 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 ou a depi tchelo monchè. Ebyen m sou depi tchelo m. Dam nan ba w machin. Ah! Monchè, pran l non jèn gason. E pa mwen menm li renmen, se ou menm li renmen. Ban m eksplike w yon bagay. Ou wè moun sa yo, sa m pral di w la ka fè w kriye wi paske m pa konn nan ki konfyolo w ye avè l, bourik pa ka fè anyen pou yo, vwa pou yon moun nòmal. Ok, ok. Chè son ti fanm menn, ansyen fanm mwen li ye, konprann? Ok. Son fanm pou m byen di w menn, manzè toujou kòmsi sou bò m men ou konnen mwen m pa ret ak fanm menn. M pa ret ak fanm, detanzantan m ap pase, detanzantan m ap pase yo, konprann? Ok. Monchè, m fè manzè pase anpil mizè vre menn. Men ou wè fanm, ou wè pandan l ap pase a m wè kounye a l gen bon ti gam sou li, m pral demontre w yon bagay. M pral montre w sa k sa Dickson nan. Ou konprann? M pral montre w, tann, tann manzè ap pase. A di, mennaj ou ye? Oh! Fanm mwen m di w, yon fanm pase, m ap pale la monchè, yon fanm bèdè pase monchè, sa w ap di la menm? M pral montre w, m pral montre w, tann manzè ap pase la. Wè l pral rive la, mèt poze. Ey, Love la, Love la. Sa k pase? Sa k genyen Love la? M ap pale avè w, ou pa wè se kiyès? Ou pa wè se Sak Dickson? Ban m di w, sa w bezwen, sa w vle? Kòmsi ou pa janm wè se Sak Dickson w ap fè stil la? Kisa w vle? Kisa w vle? Cheri, bon. Ou rekonèt mwen? Sa m ap di w byen. Kounye a ou bezwen fè m wont devan zanmi m nan la? Sa k pase? Bon, ou konnen se yon fanm ke m renmen depi lontan. Gade monchè. Kounye a ou oblije ap fè sa? Gade, pa fè m, pa fè m, pa fè m kaka konsa. Ou wè m sanble avèk, ou wè m sanble ak nimewo piyo? Ou pa konn nimewo piyo, monchè? Antouka frè m, tout nèg pa ka blòdè. M pa di w rantre nan blòdè. Epi doudou ou pat gen stil pou blòdè monchè. Aprè sa yo wè. Mwen pa gen plis fanm ke Jack non men antouka de tout fason menn nèg yo manzè tèlman metem cho menn e son ti fanm baz menm lè ou konn ou konn kijan Jack ye men. Ou pa ka kite manzè. Ah non li pa nan m gen lòt dosye map jere men epa li menm. Monchè banm diw map kalkile. Pou m wè si m te ka eseye fè granmoun nan plezi men tout sa m fè m pa janm jwenn anyen paske jan m ap gad peyi a ye a m pa kwè m pa kwè daprè ou menm ou pa gen kèk moun ou te ka eseye tcheke? Ah monchè si m te gen moun m te ka tcheke baz M tap gentan fèl deja, m pa tap kite manzè vin ap plede plenyen ban mwen bagay mwen mande l kite bagay ou konprann. Okontrè e kèk seve m tap planifye pou m al lage la deyò. Oh! Mennen m tou baz. Ah pa cho ann ale monchè. Ou konn kote a deja? Monchè m konn gen plizyè kote m konnen. M pral lage, n ap mache, n ap chèche. Monchè, pito m al, pito m ale paske. Kòmsi lè w vle di li di la twò m ap avèk dam nan? Zanmi, dam nan renmen w, renmen avè l men. Wi, men m di w menm bourik pa ka fè anyen pou yo. Bon, sa m pral fè la nan bagay sa a? Monchè, ban m reponn tande. Ban m reponn. On bèl dam konsa men yon dam byen elegan konsa monchè. Bon, antouka, m gen enpresyon w konn gou djòl ou. Si l te bon, ou t ap kenbe l. Antouka, mwen m pa. Ou kwè se w ki fè m byen avèk dam nan w ap pale konsa? Ba Mexico. Ou kwè se w ki fè m byen avèk dam nan? Tann mwen, tann mwen. Se pase m ap pase, m wè vèmin nan rele m. M konn sa k pase wi. Li tande m ap mache touche loye kay, li konprann se kay pa m. Enben m pa gen kay non. Enben pran machin nan kanmenm men, pran machin nan kanmenm. Pou m fè kisa? Pou m antere l? Monchè gade tande, m pa gen okenn djòb sèkèy m ap fè. Ou vle l, pran salopri w la, pran tenten l yo. Paske mwen menm gade. Se mèt savon a li di l bezwen. Tande pa ranse avèm tande. Tande de rans mesye. M sou wout mwen monchè. Pa fèm kaka konsa tande. Gade chèche mezi pye w. Ou blo men. Ah Yo! Kisa w fèk al di m la? Epa ou fèk di w e fanm sa w pa bezwen an? Ah Vini monchè ah! Gade reyaksyon mesye. Monchè, e fanm sa mwen ki pral jere l tande. Eskize. Anben men sa n ap fè. Demen si Dye vle n ap aranje nou. Epi. Ah ok. Ok m ap fin m gon CV m te gentan prepare lakay la. M ap tou fin aranje tout lòt bagay epi tou na lage nou. Pa gen pwoblèm non. Demen maten w ap pase pran m oubyen n ap rankontre? Yeah. Èske m ka pase pran w? M pa konnen, n ap an kontak. Anben ok. Ou konprann? Pa gen cho. Granmoun sa pale twòp nan tèt mwen. M ap fè yon fason. N ap tou soti avan, e soti n t ap soti. Anben lago non. Alo, madam? Kòman w ye? Men m anndan lakou a, wi. A, m tande yon pakèt sòlda la, papa. M pa pou rive pi lwen, non. Men m anba pyebwa, anba ti pyebwa, nan lakou a mwen ye. Paske sòlda yo, sòlda yo ap djape la, ou konprann? Mwen ap tann ou la. Ebyen dakò. Ok, mèsi. Bonswa. Bonswa madam, kòman w ye? Mwen la wi. Dakò. Men anvlòp la wi. Wi. Bon, m pa gaspiye kòb mwen, m pa bay kòb mwen pou granmesi non. Ah, madam. Fò w fè dil la pou mwen wi. Madam, dil la gentan fèt deja. Kilè l ap fèt paske m anvi granmoun nan. Nan semèn nan w ap jwenn tout repons ou nan pla men w. Se sa w di m? Ah, nan se. Madam, bon, e mwen menm, e mwen ki sou dosye a wi. Ah ben ok. Mwen menm nèg wi. Paske dil sa m anvi granmoun nan fò w fè dil la mwen m anvi granmoun sa, tout kè m. Nan semèn nan granmoun nan ap vin sou do pye w. Ah ben ok. Nan semèn nan la pou ban m repons. Ah, semèn nan, wè pa wè, granmoun nan ap frape pòt lakay ou. M ta byen kontan, se pa manti w ban mwen. Non, m pa ba w manti cheri. Ah ben ok. Enben dakò, bòn fèt apremidi. Ok, bye. Bye bye. Mesye, dam nan genlè renmen lepè a vre mesye. Dam sa konn fè dil wi. Woy, woy, woy! Gade kòb. Nèg la se la. Si pa gen egare, m riske pa t ap viv. Kòman w ye? E, e ou te, ou renmen misye vre? Non, m pa renmen misye madanm non. E pa, se pa de pawòl misye di m sou la non. Kòman w te annafè avèk misye? Mwen menm? Misye ap mache nan zòn nan di l kou cho, li fè lòt zanmi kou cho. Mwen menm?